Imilyasyon w pral konnen l se lè w fè 20 an, 30 an Amerika, apre sa blan depòte w, epi lè w rive Ayiti ou pa ka antre nan Unibank. Next promo Haiti. Lè w rive, fanmi ap ba w bèl akèy, yo resevwa w antanke depòte, pran ti pen pou w bagay. Epi nan demen si Dye vle apre demen, yo wè w pa ka leve benyen met rad sou pou w al antre nan Unibank. Sa w genyen? Apre 20 an Amerika, ou depòte w pa ka antre nan Unibank Ayiti nan demen, apre demen. Ou poko konn kote w ta pral pran imilyasyon tonnè boule m. Karyè grèf ou te fèt. Se lè sa w pral touye tèt ou. Fò w ka antre nan Unibank. Ou ka ouvri yon kanè online pandan w la. San pyès moun Ayiti pa gen dwa sinyati sou li si w pa t gentan fè youn Ayiti. Si w te fè youn Ayiti deja, nan Unibank swa dola oubyen goud, sa pa ka deranje w nan anyen. Chak semèn oubyen chak mwa, whatever, ou pase w lage yon 100 dola sou li, sou account lan. Pandan w la, ou gen nimewo kont lan nan men w lage l sou li anba. Peng! Li tonbe sou li otomatik. Ping! 600 goud li moute an goud. Peng!